Lè lapli pral tonbe, yon refleksyon Hendel Noël. Lè lapli pral tonbe, gen moun ki kontan, gen moun ki pa kontan. Genyen k kontan paske se sèl espwa pou semans yo te met nan tè a pa pèdi. Genyen k fache paske lapli an ap fè yo rate yon bèl pwogram. Gen yon plèzi y ap pèdi. Si moun te ka vote pou lapli a tonbe ou pou l pa tonbe, yo t ap kontan fè sa. Men lapli se granmoun, li pa mande lòm opinyon l lè pou l tonbe, lè pou l pa tonbe. Gen lapli lè l pral tonbe, syèl la pare. Konsa tou, gen lapli li parèt sou ou sanzatann. Li vini an granmoun deside, an mod pa poze m kesyon. Gade non! Retou Jezi va prèske menm penpenp lan, menm konpa a, menm kout baton an ak kesyon lapli sa a. Gen anpil moun ki pa vle l tounen paske gen yon plèzi y ap rate. Genyen k vle l tounen paske se sèl espwa yo genyen pou yo konn vrè kè kontan an. Si lòm te gen pouvwa pou deside sou zafè retou Jezi an, anpil t ap vote pou l pa tounen. Malerezman e erezman, l ap tounen an granmoun an mod pa poze m kesyon, li lè pou m renye kòm wa. Menm jan lapli an kèk fwa tonbe sanzatann, pou anpil moun Jezi va parèt sanzatann. Men sila yo ki entèlijan, ki eklere ak limyè Sentespri a, va sèvi ak pwofesi Bib yo, siy dènye tan yo, tankou nyaj nan syèl avan lapli tonbe, pou yo prepare yo pou wa a ki va tounen nan yon trapde. Lapli lajwa pou tout tan an pral tonbe, Jezi pral tounen, mete w prè pou w ale. Bondye beni w, ke Bondye fè w gras.